0504. Mezanmi, nou di nou se sèl moun ki ap travay nan Codevi. 38 35 05 04. Ok, an nou pran premye moun. Kòman nou ye? Alo? Kòman nou ye la, zanmanm? Trè byen, wi, Bondye. N ap frape la. Ki kote w ap travay? Codevi Wanament. Ok, ou Wanament kounya? Ok, di m kòman w santi w, kòman w retwouve w, èske w ta travay jodi a, kòman w wè bagay yo? Non, bon, m pa travay, men m pa fè m tèt anndan. Bon, konsènan te anndan, vre, anndan trè danjere, paske kote ke w ap travay anndan an, moun sou moun, panyòl ansanm avèk ayisyen, e non sèlman panyòl tou, e gen lòt nasyon, bon, salvadoryen anndan, tout moun ap fwote ak moun trè egzajere, trè egzajere. Bon, mwen fò ta di, mwen te ka di ke mwen se kounye a maladi a pran atè an Ayiti. E non sèlman, o kòmansman, lè ke te gen 2 ka, yo te fèmen. Men kounye a, ka vin ogmante a 53 ka kounye a. 47. Ayiti pa enfekte. Wè, sa w di a enpòtan. Paske te gen 2 ka, yo te fèmen tout bagay. Poukisa kounye a gen plis? Wi, se pou sa ke nou vwe. Ok, mèsi bokou pou patisipasyon. Mèsi bokou, frè m. Ok, ok, trè byen. E bay mo pa w, kòman nou ye? Sorry, ban m pran lòt moun nan plas moun sa. Alo? Bese volim radyo la, plat. Mezanmi, fòk nou bese volim radyo nou lè nou rele. Alo? Sa k ap pase telefòn mwen la? Alo? Ki kote w ye la, zanman m? Depi ki bò? Ok, Tèrye Wouj, w ap travay Karakòl, si m pa twonpe. Wi, m ap travay Karakòl. Karakòl. M pa, zanmi m, zanmi m tande, sa w ap di a enpòtan anpil. M pa konprann w byen, m prefere ke w fè yon ti deplase kote w ye a. Sanble siyal ou a pa twò byen pase, paske m anvi tande sa w ap di a mwen menm. Fè yon ti deplase toujou, paske w poko kòrèk non. Ok, w bon la. Ok, ann ale. Sa k pase? Yo kole. Tout moun kole, moun ak moun. Si. Monchè, jan m wè nèg la konpòte la, bon, si se konsa ou kontinye, si maladi a pran Ayiti, anpil moun ap pèdi vi yo. Non, moun. Bon, mwen menm, jodi a la menm, m tou retounen, m di m p ap janm mete pye m ankò atè tan ke yo pran desizyon kontre sa. Depi jodi la, m pral retounen, m pral fè wout mwen Wanament. Paske jan m wè sitiyasyon la, lavi plis ke travay la. Ok, an nou pran pwendvi moun yo. Kòman nou ye? Bese volim radyo la. Oh, oh, non, non, radyo ap rele. Ap rele non radyo. Bese volim radyo la, frè m. Wi. Bese, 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 bese. M vle w pase. Ok? Volim nan, oubyen ekate. Fèmen radyo a nèt. Wi. Oh non. Kounye a w ap gate bagay la nan men. Sorry, sorry. Ok, ban m di nou yon bagay pou nou konprann pi byen. Lè n ap rele, fòk nou bese volim radyo nou an plat. Bese volim nan pou nou pa, oubyen pa kanpe pre l. Tande m nan telefòn nan. L ap enpòtan, paske w ap tande m nan telefòn nan. Ou pa bezwen tande m nan radyo a. Alo? Bonswa, ki kote w ye? Wanament. Ok, ou ap travay Kodevi, pa vre? Fò ti pale pi fò. Wi. Ok, esplike nou kòman sa ye pou ou e avèk Kodevi, kòman ou konprann reyalite sa a? Bon, daprè sa nou konprann la, nou mache e nou fè, nou al selon de jan yo di nou an, paske yo di nou emèt fè zòt ki nou a chak fwa nou sot fè yon bagay, epi dèfwa di nou mèt pa fè yon bagay, depi nou soti la, se pou nou lave men nou. Apre tou, gen yon seri de medsen ki te vin fè yon reyinyon ansanm avè nou semèn pase a, li di nou konsa, lave men nou chak fwa nou sot manyen yon bagay, epi moun ki gen madanm oubyen moun ki gen mouche yo, lè n ap kouche avèk yo, pa ba yo fas, si tout fwa nou bezwen fè yon bagay, bay li pa do, kouche pa do. Men mwen menm m p ap ka fè sa, paske si m gen madanm mwen pou mwen pa do pou m al kouche a. Alò, m tande sa yo di m nan, men mwen p ap kapab non mwen. Yo fè reyinyon avè w, ou di e pa do pou kouche? Ou pa ka fè bagay sa. Wi, yo se de medsen ki te vin fè l wi. Ah ok, men kouche pa do menn. Kouche pa do, mwen menm, mwen gen madanm mwen la k ap la wi. Misye pa ka kouche pa do. Bagay pa do. Ah, kòman nou ye? Bese volim ou. Alo? Ah, ou pa bese volim nan monchè. Fòk ou bese volim radyo la. Ki kote ou ye? Alo? Fòk nou bese volim radyo a lè nou rele. Ki kote ou branche? Alo? Non, kounye a w ap gate bagay la nan menm la. Ok, fò nou bese volim radyo yo pou nou ka pase. Bay moun, bay, sonje m di nou se moun Kodevi n ap resevwa avèk moun ki nan Karakòl. Se yo k n ap resevwa kounye a. Kòman nou ye? Alo? Sorry. Ban m jere sa. Alo? Wi, wi. Kòman nou ye? Ki kote ou branche radyo a? Wanament Kodevi. Wanament Kodevi. Ok, ou se yon anplwaye Kodevi, pa vre? Bon, m kwè ke pou kondisyon andedan, kondisyon yo pa fin reyini paske pafwa lè n chwazi ap travay, y ap pase ban nou ti alkòl byen se vre, men èske nou panse sa ka anpeche nou pran maladi a? Pa gen sa. E non plis tou ke y ap pale de 1 mèt 5, jan machin yo ranje a, pa gen okenn 1 mèt 5 ki respekte andedan. Wè, 1 mèt 50, pa gen bagay konsa. Non, pa gen bagay konsa. E non plis tou, y ap pale de kòman moun ta sipoze fwote ansanm avè moun, epoutan menm Dominiken yo ankò, se yo k ap fwote ansanm avèk Ayisyen yo. Tout kondisyon sa yo pa reyini. Sa vle di. Paske non plis tou ke nou gen pwoblèm Leta ann Ayiti, paske se pa dwa. Paske lè maladi a, lè yo te di maladi a potko ann Ayiti, yo te chwazi di oke, yo voye moun te ale. Men dèske kounye a y ap di ann Ayiti gen plizyè ka, se kounye a yo chwazi fè nou vin travay. Te genyen maladi an, yo pa t ap janm gen okenn moun ki te vin travay anndan Kodevi. Ebyen oke. Wi, sa vin pèmèt ke nou menm ki anndan an, se riske n ap riske, e avèk gwo presyon ankò. Yo ban nou anpil presyon? Bon, anpil presyon, paske, e non plis tou, menm lè w ta chwazi pran yon ti tan, ou pa pran yon respirasyon akoz de kach nen yo ba w la, y ap ba w gwo presyon ankò, e jis yo voye w ale. E sa vin pèmèt ke ou menm, pandan w ap travay la, ou vin pa konn pou kisa w ap travay. Bagay la di wi. E y ap revoke moun. Y ap revoke moun nan moman la. Wi, y ap revoke moun nan moman la. Sa vle di depi ou vini, ou ta fon ti redikil avèk kò la, yo voye w ale. Yo voye w ale, di nenpòt redikil ou ta fè. Sa vin pèmèt ke nou menm, la, si nou te gen yon Leta, e pa nou menm ki pou chwazi travay. E ki kondisyon k ap chwazi reyini. Antouka, mèsi bokou, mon frè. Men sitiyasyon moun k ap travay nan Codevi zòn Wanament. Kòman nou ye? Alo? Alo? Sorry. Men nan ki sitiyasyon moun yo ye. Mezanmi, fòk nou bese volim bese volim radyo la, zanmanm. Ah, sorry. Ban m yon lòt moun. Alo? Alo? Kòman nou ye? Ki kote w branche? Se trè byen, wi. Ki kote w branche radyo a? Wi, se Wanament, wi. Wanament. W ap travay Codevi? Wi. Wi, Codevi. Ok. Ou se yon fi oubyen yon gason? Èske? Ou se yon fi oubyen yon gason? Mwen menm se yon fi. Ok, trè byen. Bon, kòm ou se yon fi, m konnen fi yo pa pwoteje fasil, paske pafwa yo trè vilnerab nan plizyè sans. Se yo ki toujou viktim. Finalman, kòman w ap viv reyalite sa a? Jodi a w al travay, m wè moun yo se moun sou moun, deyò a moun yo kole, ou wè tankou se yon kanaval, moun yo kole avèk moun, deyò a yo len ap pile lòt. Donk, kòman ou te viv sitiyasyon sa a ou menm? Bon, nou te ale, yo te rele nou, nou te ale se vre, men nou pa travay paske yo pran kèk grenn moun, men yo pa pran tout moun. Ok, sa vle di se. E pou kote m soti a, m te al travay, m soti trè lwen pou m ale. Ok. Paske m pa t vle kite ti travay la, se sèl espwa m genyen pou m ka travay, pou m fè ti goud, pou m fè lavi ak timoun yo ak mari. Sa koz ke nou te ale men nou pa travay jodi a, yo gen lòt ekip k ap travay men bagay la trè di paske nou rankontre avèk kèk anpil moun ki Sendomeng, yo konnen gen blan tou k ap antre soti ki pa twò bon menm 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 menm. E nou gen pwoblèm pou ti kòb la se vre, men nou wè vi nou pi enpòtan toujou pase ti kòb n ap fè a, sa koz mwen tounen lakay mwen. Oh, bagay la di wi. Alò m pa konnen sa leta ayisyen ap ede nou fè paske bagay la di. Pou zòn mwen soti a e zòn Laviktwa. Ok. Pou m al travay nan lye sa a. E pou nou soti la, moto prèske fè aksidan avèk nou, pou nou retounen ankò, mwen t ale yè, mwen tounen jodi a lakay mwen, paske m pa ka travay. Ok. Ou di ki kote ou soti pou al travay? Laviktwa. Ok, ou se moun Laviktwa, ou al Wanament? Wi, moun Laviktwa, men se Wanament m ap travay nan Fondevil. Ok, ou oblije rete Wanament kounya? Non, m gentan retounen Laviktwa. Wi, wi, sa vle di lè w ap travay la, se la w rete? Wi. Ok, trè byen. Dènye kay pou nou rete. Ok, mèsi bokou. Gade lavi moun yo mezanmi. Oh, mesye, gade yon moun ki rele nan radyo. Tankou moun nan pran radyo al mete l devan l. Bon lòt moun nan plas ou. Kòman nou ye? Alo? Alo? Kòman nou ye zanmanm? Ki kote ou branche? Depi Zilma. Depi Zilma. Ou ap travay zòn franch? Non. Ah, sorry. Se moun ki la nan nou bezwen. Se Zilma m kwè se lòt moun nan plas ou. Kòman nou ye? Alo? Nou bezwen moun ki nan Kodevi zòn Franch Wanament oubyen moun ki nan Karakòl. Donk se moun sa yo nou bezwen pou, paske jodi an la nou estime ke moun yo pase yon move moman avèk anpil strès. Kòman nou ye zanmanm? Anfòm. Ki kote w ye? Bon, mwen Wanament la. Wanament. Se si ke ou nou Kodevi, pa vre? Wi, wi. Ok, ann ale. Kisa w ap di nou aswè a? Kòman w te viv sitiyasyon an? Kòman w te wè bagay yo? Bon, m t al travay, men malgre yo pa. Fon ti pale pi fò. Malgre yo pa pran moun yo, men sa vle di kondisyon yo pa respekte vrèman. Ok. Sa vle di, wè tout moun kole a moun, yo pa gen okenn kach ne, kèk moun ou wè yo gen kèk sezadi bay nan machwè yo, men ou santi yo fè yon ti jan pou yo ka genyen l. Nan machwè yo? Wi, men e pa tout, e pa tout moun ki genyen l. Ok. Men sa vle di ou wè kondisyon yo pa respekte vrèman. Bon, lè w byen gade, mwen menm, mwen se nèg mwen te k ap pale avè w, men mwen menm, sè ke ba yo mwen yo pa respekte vrèman. Paske mwen, lè mwen ba yo konsa, m di bon, kòm pa gen travay, m pral tounen tousuit nan peyi m. Monchè, bagay la di vre wi, paske maladi a pa gen jwèt, pa gen jwèt ladann non mesye. Paske nou menm nou pa gen lopital, nou pa gen anyen nan peyi a. Si nou pran la, nou pa konn kote pou n ale, se kouche lakay nou pou nou mouri menn. Antouka, merci beaucoup mon frère. Ok. An nou pran lòt moun. Alo? Ki kote w branche? Bonjou. Bonswa, ki kote w branche nou? Wanament. Wanament. Ou se yon anplwaye Codevi? Wi. Ok, an nou pale. Bon, mwen menm yo te rele m mwen t al travay. Men lè m rive, yo fin di 1m50, men jan m wè sitiyasyon an ak malizi, mwen menm mwen tou retounen paske vi plis enpòtan pase travay. Ok. Menm lè afè m pa bon, m bezwen lajan pou m fonksyone, se vre men oblije retounen lakay mwen. M pa ka rete m retounen paske yo fin ban nou yon prensip di ke 50, epi nou wè moun ap monte sou moun, moun Sendomeng, nenpòt kote ki ap monte sou moun fè lapenn. Monchè, depi nan rantre nan baryè a m t ap viv sèn sa, mwen wè se bagay katastwof, bagay kè sote nèt. Wi, se sa. Depi nan antre nan baryè a, paske nan wout pou antre nan baryè, pou rive anndan pou antre nan baryè la, m wè la tankou son kanaval, lin moun nan soti depi anlè, epi se pa moun nan lin non, sa vle di moun anndan moun, moun avèk moun, moun kole sou moun. Donk son ko. Epi moun ap pile moun. Y ap pile moun, y ap pale. Y ap pale, ap pale byen fò, byen fò nan tèt moun. Mwen menm m pa ka rete nan sitiyasyon sa, m vire m ale. Antouka frè m nan, e mwen m konnen, mwen m pa moun pa al travay paske m pa ka di l, men mwen menm mwen plase pou m di nou pwoteje tèt nou. Sa di menm si w ale gon nivo de pwoteksyon pou w pran. Sa di fòk ou mete kach ne, si w gen gan fò w ta mete gan nan tout kò a. Rad ou sot travay la fò w ta tou mete l yon kote pou l fè 14 jou. Pou l fè tan ke mikwòb nan ka mouri ladan l. Epi fò w ba yo lave l avan w mete l. Sa di w wè tout bagay ki ta dwe fèt. Epi tou mwen menm sa m panse yo te ka fè, yo te ka teste moun yo. Paske si yon moun gen li, yo pa t oblije kite l antre anndan. Yon moun ki gen, yon moun ki gen li ka ba prèske tout moun anndan li. Nenpòt moun ka pran. Ok, antouka, mèsi bokou. Dakò, mèsi ou menm. Ok. A di, si w retire yon rad la, fò w ta kite rad la fè kantite tan yo di ke mikwòb lan ka mouri ladan l. E gen peyi, lè moun nan antre nan baryè a, yo fè l retire rad. Ok? Yo fè l retire rad la, rad li te gen soti avè l nan lari an, yo fè l retire l. Ok, gen peyi konsa yo fè l. Kòman nou ye? Ok, gen peyi se konsa yo fè l. W ap tande Nativite, vwa tout moun enpòtan. Tout moun gen dwa pou pale. Nou pa ka anpeche moun yo pale. Paske se radyo Nativite w ap tande. Alo? Fon ti bese volim radyo la frè m. Alo? Alo. Bese volim radyo la. Alo. Si yo di w bese volim nan, son pwoblèm. Alo. Ban m pran lòt moun. Ki kote w branche? Depi bò. Depi ki bò? Alo? Wi alo. Ki kote w branche? Depi Bawon. Bawon, ok. E w ap, ki kote w ap travay? M ap nan an agwonomi. Ou konnen mwen Ayisyen sa yo. Alo pa ti Ayisyen mwen apè. Alo? Alo? Ok, donk mezanmi fòk nou pa bloke liy lan, an nou bay moun moun e e moun ki kodevi zòn franch avèk moun ki nan pak karakòl la chans yo pou yo pase. Paske se yo jodi an ki gen ki dwe fè vwa yo pase pou finalman yo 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 esplike kòman sèn nan te ye jodi a. Alo? Alo? Ki kote w branche nou? Depi Wanament. Wanament, ok. Ta sanble se moun zòn franch yo k ap pase plis. Kòman sa te ye pou nou nan zòn franch jodi a? Monchè, yo rele m m al travay, lè m rive m pa gen m pa rete. Ou wè bagay la, bagay la pa bon pou ou, ou pa rete. Bagay la pa bon pou mwen. Men yon sèl bagay mwen m ta renmen fè, se pou prezidan pran responsablite l pou l fèmen sa. Prezidan rete kòm yon bonbe boure, se pou l pran responsablite pou sa pa mache, pou Ayisyen pwoteje vi yo. Mèsi bokou. Paske se yon bagay ki trè enpòtan, lavi enpòtan pase lajan. Ok, mèsi bokou. Ok, e, bon, n ap kontinye pran moun yo. Pase pou ke nou gade kòman sitiyasyon te ye pou nou jodi a. Alo, kòman nou ye? Anfòm wi. N ap Wanament. Anplwaye Codevi? Wi. Ok, ann pale. Jan mwen wè yo nan peyi a la, peyi a bloke. Ok. Y ap difikilte dòmi ak madanm ou. Ok, èske ou t al travay jodi a? Wi. Ok, ou t al travay. Kòman ou wè sitiyasyon anndan an ye? Ou mete moun ou distans. Ok, èske ou wè yo respekte 1 mèt 50 lan? Kòman ou wè bagay yo? Èske ou wè moun yo vrèman mete kach ne? Kòman ou wè bagay la ye? Moun yo pa mete kach ne non. Ok, men mèsi bokou pou patisipasyon. Ok, n ap vanse, ou sou Nativite. Alo, ki kote ou ye? Alo? Kòman nou ye? Ki kote ou ye? Nou pa pi mal non, depi Wanament. Wanament, ok. Wanament, ou se yon anplwaye Codevi, pa vre? Wi. Ok, ann pale. Kòman ou wè sitiyasyon an pou nou? Mwen vle al travay, ou fè banm al travay. E gen anpil moun k ap di konsa, yo pa ba moun yo kach nen, manti. Ok. Gen de moun, moun nan ka pa gen kach nen pandan l ap ale, men depi w deja rantre anndan, yo ba w yon nonb de kach nen pou w ka mete chay ou. Ok, ok. E 1 mèt 50 la menm, m wè yo fè tout mwayen pou yo fè l respekte, men li potko respekte. Se semèn ki te pase a li pa t respekte, men nan moman sa a yo fè tout mwayen pou li respekte pa nou. Ben ok. Mèsi, mèsi, mèsi pou patisipasyon. Ok, an nou pran lòt moun. Alo? Alo, bonswa. Kòman nou ye? Ki kote ou branche? Bese volim radyo la, wi. Mwen branche radyo a depi Tèrye Wouj. Tèrye Wouj. Ou se anplwaye ki kote? Karakòl. Karakòl. Ok, kòman Karakòl la ye nan moman sa a? Bon, pou moman sa bagay la pa bon menm. Ok. Paske yon moun k ap rele nan emisyon sa pou l te kapab di ke 1 mèt 50 la respekte, sa se manti. Paske, kòman m te ka di sa, lè w gade kantite moun k ap travay andedan an, pou yon moun di 1 mèt 50 pa respekte. Bon, èske moun. Mwen, lòt bagay ke m te kapab di ankò, e lè m ap gade atravè gwo peyi yo, Bondye fè nou gras, li pwoteje nou, epi m tande prezidan an pral resevwa 180 mil mask atravè peyi Chin, Taywann. An nou rete nan kesyon konpayi kote w la. Kòman li ye? Se sa nou vle ret ladan l. An nou pa monte wo paske an nou kanalize nou nan kote nou ye a. Pwoteje kote nou ye a. Bon, maten jan sa te bagay la pa te bon menm moun konn ake moun, men sa ke map di se pou yo fèmen bagay la se vre map travay ladann fè ti sim kòb, men bagay la pa bon lavi nou an pase byen, e si sitiyasyon rete jan l ye a, se pou chak moun ta kòmanse fouye yon tou mete tèt an lòt semèn paske nou tout nou deja mouri nan travè. Ok, mèsi pou patisipasyon. Dakò, pa gen Ok, e n ap mande pou moun yo rete nan liy lan. Paske se mwen k ap poze w kesyon, se sa m poze w la pou reponn. Kòman nou ye? Wi, alo, bonswa. Ki kote w branche? Depi Wanament. Wanament, ok. Ou se yon anplwaye Codevi? Wi. Ok, esplike nou kòman evènman te ye jodi a, kòman sèn sa te ye jodi a pou Codevi. Monchè, se yon bagay tèt chaje li ye bòdòpam. Jan bagay la ye a, n ap gade, donk, sa vle di nou gen plis ka ke nou menm ann Ayiti. Lè m gade pou n ap fwonte avèk dominiken sa yo, sa se yon bagay terib li ye. Trè byen. Men sa mwen sa ke m ta swete, prefere ke prezidan an pran responsabilite l pou l fèmen bagay sa a, e ti salè ke l di l ap bay moun yo, yo ap bezwen al travay pou l ba yo l. Ok? Li kapab fè yo antre pa egzanp, tankou pa 10 moun rantre al pran ti salè a, epi pou yo tounen bak lakay yo. Ok, e si yo ta di ap kanpe yo pa ban nou ti salè a, èske, kòman n ap wè sa a? Pa gen pwoblèm brother pam, paske lavi New York byen brother. Ok, trè byen, trè byen. Ou konprann? Ok, mèsi bokou. Ok, ou sou Nativite, donk sa son, sa se espas pa nou. Kòman nou ye? Alo. Ki kote w branche? Gran Rivyè. Grand Rivyè. Ok, ki kote w ap travay ou menm? Karakòl. Karakòl, ok. Kòman sa ye pou nou nan Karakòl? Ou te travay jodi a, kòman ou wè bagay yo? M te travay jodi a, lè m rive, pou fason m wè moun yo anndan la, monchè, bagay la pa bon paske tout moun, moun nan yo moun, moun ap mache, e maladi sa li, m pa konprann bagay sa menm paske moun ap mache, moun nan yo moun, menm kach nen yo pa gen, sa vle di moun nan ka pran yon kantite bagay nan men yo. Monchè, jan maladi sa fè ravaj la, m oblije pa la menm pito paske lavi m pa serye. Ok, trè byen, mèsi. Mèsi bokou. Ok, mèsi pou patisipasyon w, kite m pou lòt moun. Alo, ki kote w ye? Ki kote w ye? Wanament. Wanament, ok. Ou se yon anplwaye Codevi? Wi. Ok, kisa w ap di nou? Kòman w te viv sèn nan jodi a? Jodi a, m Bagay la pa bon menm paske moun ap fwote anwo moun. Ok. Bagay la pa bon menm. Ebyen ok. Mèsi pou patisipasyon w. Ok. Prezidan pa di yon mo. Oh sorry, sorry, sorry. Sorry, m panse misye gentan ale. Sorry. Eskize m. Alo? Wi, alo. Kòman nou ye? Ki kote w ye? Wanament. Wanament. Ok. Ou se yon anplwaye Codevi, pa vre? Ok, ann pale. Moun kap pale la. Konsa map gade jodi an, kantite moun yo ki tay travay la, bon se pa tout yo pran. Ou pral vin jwenn ke gen de moun kap diw ke yale yo pa rete pa vre paske yo pa pran yo. Paske moun yo ap bat bwè a respekte 30 pousan an. Ok. Bon kòm menm di w nan fabrik kote m ye an, e mwen pou m byen di w, mwen a 75 pousan yo respekte mezi paske lè map gade si anndan gen 800 moun kap travay nan moman sa apèn ou ka jwenn yon 300 ou pa fin 300 menm epi tout kantite machin ki te gen yo sanble tout yon kwen eske yo ka ekate. machin pou yo pa kole. Epi lè w parèt nan maten, w ap wè yo mete plis tan pou lave men. Chak prèske m te ka di w 2 zèdtan, yo ba w yon ti alkòl pou lave men w. Epi tou, y ap pran tanperati. Kò chak moun? Tanperati je, dayè ou konnen m pa doktè. Wi, y ap pran tanperati kò nou, pou yo wè si, ya, kòman sa ye. Se konsa, se nan fabrik kote m ye a, pa pou lòt moun. Ok, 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 trè byen. Trè byen. Bon bagay zanman m, bon bagay, trè byen. Ok, mèsi pou patisipasyon w. N ap pran kèk moun ankò, epi n ap pral antre nan. Ale, kòman nou ye? Alo. Kòman nou ye la? Nou pa pi mal non. N ap frape. Ki kote w ye? Wanament. Wanament. Ou se yon anplwaye zòn franch? Wi. Ok, ann pale. Bon, jodi a, m t al nan travay la. Bon, pou jan m wè moun yo, m pa t kòmanse kole menm, mwen te retounen lakay mwen. Ok, sa vle di ou ale, men pou jan w wè moun yo ye a, ou te oblije retounen. Wi. Ok. Ebyen ok, mèsi. E yo di konsa, chemen lajan pa konn gen pri pasaj. Alo? Yo di konsa, chemen lajan pa konn gen pri pasaj sou, alò mwen menm mwen pa t di konsa, mwen te retounen lakay mwen. Ok. A di tout moun yo di pa gen pwoblèm, sal soso, y ap prale m lanmò ou pa. Wi. Ebyen ok. Ok, mèsi bokou. Ou sou Nativite. Alo, kòman nou ye? Kòman nou ye la? Fò ta pale pi fò wi, paske w ap fè m fòse. Ok, nou anfòm. Ok, ki kote w branche? Valyè. Valyè, Valyè, ou son, ou, ki kote w ap travay, Valyè? Kodevi. Kodevi, ok. Èske w t ale jodi a? Ou t al travay jodi a? Wi, m t ale. Ok, e kòman w wè bagay yo? Ah, bagay yo pa bon menm. Yo pa bon. Ou oblije retounen? M retounen lakay mwen. Ok, mèsi pou patisipasyon w. Ok, mèsi Valyè. N ap avanse pou nou pran kèk moun ankò. Nou p ap ka twò mize avèk moun yo la. Kòman nou ye? Alo? Wi, alo. Ki kote w branche? Depi Okap. Okap. Ki kote w ap travay ou menm? Nan pak la. Nan pak Karakòl? Wi. Ok, Karakòl. Ou t al travay jodi a, kòman w wè, kòman w wè, kòman w viv sèn nan jodi a, kòman w wè bagay yo? Monchè, jan m wè maladi a, m di èske se moun Ayisyen ki gen maladi a vre? Paske blan gen maladi a, yo fè pèp yo sou telefòn, sou televizyon, ou wè kòman maladi a pran yo, kòman yo mouri. Men yo pa janm transmèt yon Ayisyen ki mouri nan maladi a. M pa janm kwè gen Ayisyen ki gen maladi a vre. Ok. Kòman w te viv sèn nan jodi a kote e nan Karakòl? Èske w t al travay? Kòman w te wè bagay yo? Kòman w wè, èske w wè prensip yo respekte? Jodi a m pa t travay non. Ou pa t ale jodi an? Non, m pa t ale. Ok. Ebyen, mèsi pou patisipasyon w. Ok. N ap pran 3 moun ankò pou nou kanpe avèk kesyon Kodevi an. Ok. Ou sou Nativite, kòman nou ye? Alo. Kòman nou ye? Ki kote w branche? Se Valier. Valier, ok. Ou se yon anplwaye ki kote? Kodevi. Kodevi. Ann pale. Kòman w te viv bagay la jodi a? Monchè, m t al travay jodi a, jan m wè bagay la, m pa ka rete, m retounen lakay mwen. Ok. Ou oblije retounen paske w wè bagay la pa. M ta renmen w salye m nan radyo a. Ok, enben, poko ba l non, paske w konnen ou pa ka ba l non w la menn, paske fò w pwoteje djòb ou. Ok, wa ekri m. Paske fò w pwoteje djòb ou menn. Kòman nou ye? Alo? Ok. Ki kote w branche? Alo? So, kite m pran yon lòt moun nan plas moun sa. Alo? Alo? Bese volim radyo la, zanman m. Ok, ki kote w branche? Kodevi oubyen Karakòl? Kodevi. Kodevi. Ann ale, kòman w viv sèn nan? Kòman w fè lakay ou jodi an? Jan m wè bagay la jis la, bagay la pa bon menm. Ok. Men se pa tout moun ke yo pran tou. Ok. Gen de moun k ap di ke yo pa rete, men gen de moun ki pa rete a moun yo menm. Ok, gen moun yo jis pa pran, paske gen nan yo yo voye ale, gen nan yo paske ta sanble yo redwi nan kantite moun yo konn pran. Wi, yo pran kantite, men gen kantite yo retounen. Men gen moun ki di w, se ke yo retounen lakay yo, men se pa vre. Se pran yo pa pran yo. Yo di lòt semèn. Ok, trè byen, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Ok, n ap pran dènye moun la pou n kanpe avèk kesyon Kodevi an. Kòman nou ye? Nou trè byen wi, kòman sa ye? Ou anfòm? N ap frape. Ki kote w ye? Depi Valyè. Valyè. Ou Valyè, ok. Ou t al travay jodi an, Valyè? Wi, mwen t al travay wi. Ou t al travay. Kòman w fè lakay ou? Sa k pase? Ah, ou konnen bèy yo pa tèlman ap byen mache vre non paske m wè lavi moun yo pa pwoteje ditou. Ok, ou oblije retounen? Mwen oblije retounen ou konnen akoz de jan bagay mouvman yo ap bouje a. Ok, mèsi bokou Valier. Ok, an nou pran yon dènye moun la pou nou kanpe. Kòman nou ye? Anfòm. N ap frape, ki kote w ye? Depi ki bò? Mòn Bèkrochi. Mòn Bèkrochi. Èske ou se yon anplwaye Codevi? Wi. Ok, kòman w fè la a zanman m? Ou pa al travay? Sa k pase? Byen, m te Mwen antre nan fabrik yo, men mwen menm sa m konstate, lè lè yo t ap fèmen faktori an, yo te fèmen l pou paske te gen 2 ka. Men kounye a la gen 44 pandan sezon sa m tande, epi yo aksepte ouvri l e 47. Ka vin yon prevansyon. Pa egzanp, yo kapab itilize si w ta gen maladi an, oubyen men ki kote w pral jwenn yon. Epi w aksepte louvri l. Kòman sa pral ye? Byen, mèsi bokou zanmi m. Mèsi pou patisipasyon w. Dakò. Ok, ou sou yon aktivite, n ap fè yon kanpe epi n ap vini talè. Mèdi Love nan zòn nan. Men dan la men, se sa n ap mande, chimen libète, n ap chache tout moun sipoze e fòk nou sonje kote n sòti, sonje kote nou ye, epi an nou raple nou, an nou sonje kote n bezwen rive. Se pa pou 100 rezon ke mwen menm mwen deside sakrifye emisyon m nan, a mwen m se emisyon konpa, emisyon plezi ke m konn fè. Oblije sakrifye l pou ke mwen fè sansibilizasyon. E m ban nou garanti m p ap janm febli. Jiskaske mwen voye je oubyen mwen wè popilasyon an rive sove tout bon vre anba kowonaviris. N ap rete, n ap rete kòm yon ewo nan mond lan si Ayisyen ta rive pa ta kontamine. Si pa egzanp nou pa gen twòp moun ki mouri. Ann di, si nou pa egzanp, bon menm si nou ta gen 1000 moun ki mouri nan peyi a, kòm wa. Menm si n ta gen 1000 moun wi. Pou jan lòt peyi yo ap frape la. Ou gade nou pa genyen pou nou jere kowonaviris. Pou ap gade Lèzetazini ap fè bèk atè, Lachin ap fè bèk atè, an Itali ap fè bèk atè, tout gwo peyi ap fè bèk atè devan l. Donk jodi an, men pliske nou jwenn pwoteksyon de Granmèt la k nan syèl la. Paske pa gen anyen k pwoteje nou la plis ke Bondye nan syèl la. Pa gen anyen. Tout moun k ap di nou gon bagay, pa gen anyen k pwoteje nou, se sèl Bondye.